Mwen misye gen menm vwa avèk James wi. M pa konprann jan misye ap pale men. Oh, pa konpare m a nèg non G, kòman w ap pale konsa men? Oh. Non, mwen, wa di mwen m tande. Oh, pa respekte menm non granmoun. Yeah, nèg yo gen menm vwa. Pa gen respè menm, lage w lage pye w menm, ou mèt lage pye w baz. Pa gen respè menm non papa. Ok. Misye ap konpare m avè nèg mesye. Yo, ou pa konprann sa k gen la non, ti jèn nan entèlijan l ye, misye sou men l wi papa. Epi sa m te gentan wè ti jèn sispèk tout sa k ap fèt yo men. Sa k gen e tou jete misye yon fwa menn. M pa ka pèdi tan non. Bagay sa mande anpil refleksyon menn. Ah men ki bagay refleksyon misye ap gate san misye ap vin pale bay refleksyon menn sesi sela bay. Yo, ou fè twòp tan bay refleksyon sa menn. Ban m yon ti tan pou m reflechi menn. Ou di m fè agoch, m fè agoch. Ou di m fè adwat, m fè adwat. Ou di m tiye madanm mwen, m fucking tiye madanm mwen. Men kounye a m nan cho menn. Pa ka nan kaka sa ankò menn. Sa misye ap fè tèt di menn, m ap oblije tiye misye, m jere dosye a pou kò m menn. JP, kote m te Ayiti? M pa ka konprann. Ou pa fè anyen nan peyi sa. Ou pa fè anyen, nèg la vle pran w yo mete w nan prizon. Epi tou, moun ki fè zak la deyò a, moun ki fè zak la deyò a, m pa konn poukisa yo pa al dèyè moun ki fè zak la. M pa konn kilè pou m te fè bagay sa. Walner! Wi, chèf la. Èske w konn Rich Carton? Rich Carton? Rich Carton? M pa konn Rich Carton nan non, chèf la. Walner pa banm manti. Non, chèf la, m pa ba w manti. Si m pa konnen moun nan, m pa ka di m konnen l. Kounye a m sot pale a misye, li di m li konnen w byen, ou di w pa konnen l, Walner. Men chèf la, si m pa konnen moun nan, m pa konnen l vre. Sonje m te di w, depi w ban m yon manti, w ap fè tout lavi w nan prizon. Chèf la, si w vle m ba w manti, m ka ba w manti. Men si w vle verite, m di w m pa konnen l, m pa konnen l. Misye di m li konnen w, se bon zanmi l ou ye. Apa w ap kache m Walner? Byen petèt chèf la, li gen dwa konnen m, m pa konnen l, m pa konnen moun ki rele konsa, m pa konnen moun pa non sa. Rich Carton, misye konnen w. Kote, ki Rich Carton misye ap pale la menm? Walner ben, men misye, ou pa konn misye? Yes, nèg sa m te wè l on kote. M konn wè, m te wè misye on kote on sèl fwa chèf la. Yeah, li di m se zanmi w li ye. Men se on patnè m gen byen ansanm avè l pandan m al kot patnè a, m jwenn misye kot patnè a. Bon, te pa on nèg ki zanmi m, m pa konn pale ansanm ak misye, m pa t menm konn non l menm. Walner, m di w pa ban m manti. Chèf la, m pa di w m konn wè misye? Bon, nèg la pa zanmi m. Sa k pase misye? Sa avan w te di w pa konnen l. Mwen m pa t konnen de non an, m pa konn non an. M konn wè misye, m te wè misye on sèl fwa kot patnè m nan m t ale a, but m pa konn non l, m pa konn kijan l rele. Men sa pase misye, sa misye genyen? On bagay m te bezwen konnen. M ap tounen. Ebyen, misye k fè zak la non, Bondye. Ou te tande m? Ah, vin di se tande m pa t mande pou t ale avè m, si w te, si moun nan te wè yon gason avè m, li pa t ap janm vin tire sou mwen. Ok, ok. Ou pa bezwen pale, ou pa bezwen nève, pawòl anpil, pawòl anpil. Ou wè sa m vle di w lan? Nou just rete tache. Ou konprann? So, an palan de sa, cheri. Bon. Kisa? Baby, an palan de sa, ki pousantaj doktè an ba ou pou ta mache? Sa vle di, èske bal la pa t twò move kote? Li pa tèlman bagay mwen non, se flote bal la flote m so m pa frape nan senti. Ou pa frape nan senti? Non, se flote l flote m so li pa tèlman grav. Oh, sa vle di w ap toujou ka bay sèvis, ou te konn bay sèvis la? Wè pou m byen di w, m ap di w sa m ap di w la talè. Wè pou m byen di w, wè moun sa. Pase wè mwen fanm Okap m ye m pa jwe. Wè moun sa. Non plis tou, m gen pou m al Ayiti pou li. M ap manje l e tout moun ki nan baz la yo ap pase. Whatever moun li te a. Bon li te mèt te manman m ki te nan baz la, tout ap pase. Chè tande. Pase, non, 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 pa vin di m chè tande non. Ou konn ou pa konnen. Li te ka tiye m. And se pi gwo erè li fè li pat tiyem, li kitem paske mwen depi yon moun ou try mwen ou pa pran mwen malè m pou map elimine w. Ou pa bezwen di m anyen mwen pap tande. Ou pa bezwen aprann mal pou mal. Oh, e pa sa pa rele mal pou mal. Si li te kokobe m la. Men Bondye fè w mache cheri. Si li te kokobe m la. Men doktè a di konsa li pa tèlman grav so. Bon m di w m gen pou m al Ayiti pou li tout moun ki nan baz la ap pase. Tout. Tout ki nan baz la ap pase. Alo, Jimo. Chèz la pa kapab. Chèz sa e pa chèz m konnen m konnen yo. Ah, m pran, m pran kanmenm. Èske w konnen yon patnè ki rele Rich Carpenter sou Maton? Ben wi. Kisa w konnen misye konn fè? Bon, m pa konnen misye konn fè anyen. Lè w di m kisa misye konn fè kòman? Sa l konn fè kòm aktivite? Oh, aktivite misye, bon, misye se yon nèg m konnen lontan nan katye a, se nan menm katye misye rete avè m. Misye toujou ale kay Jacqueline, kay Rosna. Misye se yon nèg ki toujou al dèyè manje lakay moun yo. Kote manje ap fèt, misye la. Ou tande? Rosna mèt ap fè yon manje jis Maget, misye pap pale. Li mèt ap fè manje a jis Boca Raton. Misye vòlè. Se yon nèg ki renmen bouchè anpil. Sèl sa m konnen de misye menn, pase misye se yon nèg, depi gen manje yon kote, misye la. Sèl sa w konn de misye? Yeah. Ou pa konn misye konn fè anyen an koulis, ou pa vle di m? Bon, si, bon, se yon detektif ou ye. Si nèg la konn fè yon bagay an koulis, m konnen m pa di w sa, ki vle di m konplis, m se yon moun menm jan avè l ye. M di w sa m konnen de nèg la. Si se zanmi w kap sere pou li tou. Poukisa m chwazi sere pou li? This is America, chèf la. Isi, moun pa pran bab pou moun. Ou tande sa m vle di w la? Si moun nan konn fè yon bagay ou konnen, ou oblije di sa moun nan konn fè a. Bon, kòmandan, kisa misye fè? Oh, misye pa fè anyen non, just yon ti enfòmasyon tou piti m te bezwen konn de misye. Yeah. Ebyen, sa w wè m di w de misye a, se sa yo ye. Ou konprann? Si ta gen lòt bagay menm mwen m pa konnen. Ebyen, mèsi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Thank you. Alright. Take care. Se yon bagay ki vrèman biza. Lè nèg yo jèn gason, so, ou pa konnen sa nèg yo ap mennen nan lari a. Men m kanpe pou detèktiv ap vin mande m kisa Rich Carton konn fè. M konnen misye se yon nèg ki visye, ki voras sèlman, aprè sa m pa konnen Rich Carton konn fè anyen. Si nèg yo gen yon bagay ki wrong ki ap fèt nan lari a, bon, mwen m pa konnen. M ta renmen wè misye. Misye annafè ak lapolis. Misye gen yon bagay l ap regle ak lapolis. Sa w gen menn? M fatige nan afè bagay chak jou ap vin di m tann ou agoch, tann ou adwat sa menn. Sa w gen ankò frè m? Pako, m pa konprann. Ou menm k ap travay avè m oswa mwen menm k ap travay pou ou? Mèt la, m p ap travay pou ou non frè m. M p ap travay pou ou non, ou sèlman ouvri yon vàn dlo, ou lage nan tèt mwen kounye a m nan lanmè, m pa konn si pou m fè agoch, si pou m fè adwat. Enben, neye tèt ou, bwè anpe dlo neye tèt ou. E sa pou m ta fè vre? Yo bèl atis, m pa nan pale anpil avè w. Ou konn sa k pase la a? On bagay tou klè l ye. W ap ban m adrès ti jèn, w ap ban m tout enfòmasyon misye nèt. M gen yon nèg la, m pral voye anpli yon misyon mwen. Mèt la, sonje m di w m pa nan fè krim ankò, mèt la. M pa nan fè krim ankò. Kounye a konsyans mwen ap repwoche m. M tiye madanm mwen pou yon bagay, m pa jwenn li. Men kounye a ou vle kòmsi pou m ap ba w enfòmasyon de ti jèn, pou w al bay ti jèn. E tandiske mwen di w konsa ke envestigatè vini lakay mwen, yo vini avèk enfòmasyon e Rich Carton ap mande m si m rekonèt misye. So, mwen m oblije di m pa rekonèt misye. Ou poko pran okenn desizyon sou yon bagay konsa, lè fini kounye a ou vle al fè yon lòt krim ankò. Ban m di w yon bagay. Rich Carton nan prizon, dosye sa se dosye m li ye, ou pa gen anyen pou wè nan sa. Epi ban m di w byen, si tout fwa yo ta mennen Rich Carton devan jij nenpòt kote yo ta mennen l nan, l ap di yon sèl pawòl li gen pou l di. Ou konn ki sa l ye? Sa l ye, frè m? Rich Carton gen pou l di ke li pa gen anyen ke l ap di, fòk li rele avoka l. Se mwen k avoka Rich Carton. Oh, ok. Men kounye a, ki, ok, ki rapò w gen a ti jèn kounye a? Rapò m gen a ti jèn, se jan m di w la. Ou gen pou ban m adrès ti jèn, ou gen pou ban m lè ti jèn manje, lè ti jèn bwè, lè ti jèn soti, epi mwen menm. E nonm mwen ti jèn nan ye? M pa konprann menn. E pa w ap jwe a dosye m nan? Non men se nonm mwen ti jèn mwen ye. Ou mande pou m ba w kilè ti jèn manje, adrès ti jèn, ofis ti jèn, blablabla, kwèl kwèl, Sa k genyen, bon bagay. Mèt la, mafya w ye, chèche enfòme de ti jèn. Mèt la. Ou pa mafya ankò? Monchè. Ou fè sosyal kounye a? Mafya sa pa, mafya sa pa rapòte anyen pou mwen, men m oblije chanje. Yo, m se sèl nèg ki pa manje anyen frèt sou beton, ou pa konnen sa? Ou genlè bliye ak ki, avèk ki kou gang w ap deal la? Ou genlè bliye? Ban m di w yon bagay mèt la. Desann kòlè w. Jiskilè w ap reyalize mèt la? Ou fè m fè pi gwo erè m ta sipoze fè nan vi m mèt la. Ki erè l ye? Poukisa lè m te vin di w ke madanm mwen gen yon asirans 1 milyon dola, poukisa w pa t di, e Carlos, kreye yon fason pou viv a dam nan, pa bla pa sesi la. Ou ban m konsèy, ou fè m tiye dam nan, men kounye a, menm 1 milyon goud m pa gen. Pako, men kounye a, si w t ap byen vire nan otèl, ou te gen Lamborghini anba mouda w, chèn lò sa, non, ou te gen nenpòt 4 chèn lò nan kou w, ou konprann sa m di w la, tankou ti machin ou, ou te gentan chanje l. Ou pa t ap janm panse a bagay sa yo non, menn gangstè. M konnen, but, men, pandan w ap pran pòz gangstè, gangstè, ou pa janm bay okenn garanti ke moun ap fè kòb la. Ou garanti w se touye moun, touye moun, touye moun. Finalman, lè w fin touye tout moun ki gen nan mond la, sa m pral fè mwen menm? Lè m fin touye tout moun ki nan mond la, m pa manje, m pa bwè, ou pa wè m ap byen vire, ou pa wè chèn ki nan kou m? Se sa gangstè m nan repòte m. Sa misye ap vin pale la menn? Enben, monchè, sa n gen pou n fè? M ap rele w. M ta konseye w rele m. Paske pou m onèt avè w, bagay Iskaton nan yon ti jan pote m mèt la. A nenpòt repriz, m gen dwa chita lakay mwen, polis vin pran m. Kòm ou di m ou gen kontwòl tout bagay mèt la, jere sa w gen pou jere, m ap fè w konn sa k gen konsènan bagay ti jèn. Men pa bliye m sou beton an. E mwen k avoka nou wi mesye. Nenpòt fason m ap lage misye tèt frèt menn. Enben oke bòs tonton. Epi jwe byen tande papa. M cho m frèt. Anbisyon, anbisyon, anbisyon. Se yonn nan pi gwo maladi yon moun ka genyen. Wè moun posede, deside elimine moun, yon fason pou ka pran sa moun nan posede a. San w pa rann kont ke chak moun gen jou pa yo nan lavi. Men kounye a, tiye dam, m panse m ta pral byen mennen. Trennen m ap trennen. Trennen m ap trennen. Paske se dam nan ki te tout mwen. Kounye a m vin sanse pa ka itil tèt mwen anyen. E kounye a, m fè agoch, se kòmsi m wè se Woz ki dèyè m. M fè adwat, kòmsi m wè se Woz ki dèyè m. Finalman, pff, bagay sa m fè. E nèg sa ban m presyon. Fuck, man. Fòk sa te rive. M ta aprann. Kòmandan, rezon k fè m vin la, fwa dènyè m te pase la, m te fè yon ripòt. Paske m gen madanm mwen, jodi a fè l 3 semèn depi l kite kay la, m pa janm ka jwenn li. Yo te pwomèt mwen depi yo jwenn li nan lari, y ap pote l, y ap rele m, m pa janm resevwa okenn apèl. Kòman madanm ou rele menm? Madanm mwen rele Wideline, yon gwo fanm. M te gentan bay tout ti detay yo deja. So, m panse ou ka tcheke. Oh, nou poko jwenn okenn enfòmasyon sou moun sa deja non. So, mwen kwè ke n ap fè tout sa k posib so jisteman pou nou ka fè w jwenn li paske e tout moun deja o sèvis deja jisteman pou yo ka fè w jwenn moun nan. So, n ap fè tout sa k depan de nou pou nou ka fè w jwenn li paske nou toujou ap travay chak jou. So, nou poko jwenn kenn update deja de moun nan. Ok, ok, bon m pa konnen so m pa kab ankò non kòmandan, m pa ka ret tann ankò. So, eseye ede m nan fason nou ka ede m. Ou mèt pran kouraj, so konte sou nou e n ap pote yon repons pou ou trè pwochènman la jisteman pou nou ka rann tout moun alèz. E manman l? Non, e pitit non, pitit non. E sak fè m wè l tris konsa. So, n ap travay sou case lan chak jou posib jisteman pou nou ka fè w jwenn moun nan paske jan m di w lan deja e tout moun deja o sèvis y ap fè tout bagay nwit ke de jou jisteman ke pou nou ka pote yon repons pou ou. Ou pa bezwen pè e n ap rele w pou nou ka ba w yon repons. Ok kòmandan, pa gen pwoblèm non, so tout bagay nan men nou. N a ban m yon apèl lè sa k tonbe a. Ok, mèsi. Walner! Wi chèf. Monchè m vrèman sorry pou tout sa k pase yo. Jodi an se dènye jou la. Malgre m fè tout envestigasyon yo m jwenn ou pa koupab. An, men ni chèf la. M te di w sa, m te di w m pa konn anyen. Kouzin nan se kouzin mwen li ye chèf la. Se kouzin mwen fi a ye. M pa t ap janm ka fè yon bagay mal. M te di w sa. M pa t ap menm vin la menm. Walner, m fè tout sa nan kad travay mwen, djòb mwen, ou konprann? So, se detektif m ye, m oblije fè djòb mwen jan yo ban m fè l la. So, m byen kontan. Detektif sa tou, nan fè yon pakèt inosan peye pou koupab. Mwen menm m fè yon pakèt tan fèmen yon kote. Walner, kite m pale! Jodi a se dènye jou la, and then w ap libere jodi a, and then nou pral fè tout papye yo epi so w a rele yon moun vin chèche w, ok? Ok, chèf la. Alright. Mèt ou an ale kounya? N ap voye chèche w Walner. Mèsi paske w te kowopere avèk nou pou nou jwenn kriminèl la, ok? Mèsi, mèsi chèf la. Mèsi Jezi! Mèsi Jezi! Al monte non, nou konn ale. O papi, anvan n monte, m te gen yon bagay pou m pale avè w. E vre? Sa k pase? Pale a papa w non. Papi, m remake depi lè manmi fin, depi lè n ap chèche manmi nou pa wè l la, menm manje ou pa vle manje nan kay la. Ou konnen pitit mwen, m te abitye avèk manman w anpil. Se youn nan rezon k fè m pa ka manje. Bouch mwen pa gou. M konprann sa papi, but ou pa ka kite sa pote w ale, deja nou gentan pèdi manmi deja, nou pa ka pèdi w ankò. M konprann, se bouch la k pa gou. Pale a papa w, ou di w gon pawòl pou di m. Pi deja manmi deja pèdi, m panse se ou ale tout kote, ou ale tout kote ou ale, ou ale ou al chèche manmi ou pa janm ka jwenn li malgre ou ale nan ki bagay sa manmi di nou ou al di sa, yo ap ede w chèche but yo poko ka janm jwenn yon vrè repons pou ba ou. M panse ke se le moman ke ou te ka chèche yon moun bagay sa yo, ou konnen manmi pat menm ka fè pitit deja, e manmi gentan pèdi, m pa menm kwè n ap jwenn li ankò. Ou te ka chèche yon moun, ou chèche fè yon bagay ansanm avè l. M konprann sa w di a se vre but fò m fè sakrifis yo paske mwen avèk manman w nou te di wi nan move moman ni nan bon moman so m pa ka pran sa konsa m ap gade l paske m renmen manman w. Papi, ban m di w, m konnen ke ou te di nan move tan nan bon tan, kounye a la ou pa konnen kote manmi ye, ou pa konnen ki bò l ye, epi tou ou pa konnen ki sa k rive l. Pou le moman m ap pale avè w la, ou pa konn si manmi an vi. Ou pa konnen. M panse ke se le moman ou te ka fè tèt ou travay, w ap panse yon lòt jan. Dayè gen yon pakèt bèl moun deyò, yon pakèt bèl medam deyò. Ou ka. Men li bonè toujou, li bonè toujou paske manman poko gon bon 1 an depi m ap chache l, m pa wè l, m pa ka kouri pral antre tèt mwen nan. Fò m konprann but si manmi te la ou t ap jwenn li. Si manmi te la papi ou t ap jwenn li, tout kote ou pase ou pa janm jwenn li, e nou ap bay tèt ou pwoblèm pou manmi ki pèdi deja, l gentan pèdi. Kounye a si m fin pèdi manmi la kounye a la m al pèdi w nan kisa, nan kisa w ap lage m? M pa konn kisa pou m fè. Anben nou prale, nou oblije ale Chama. Antouka kòm se sa w vle, m pa t anvi ale non paske m pa vle al chèche yon moun m deja konnen m p ap jwenn. M pa pral avè w. Jacques, men sa m t ap di w la, m deyò. Men m te di w ap deyò Walner. M te di w ap deyò. Gen Bondye. Monchè Jacques, Bondye, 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 Bondye sove m. M te di w ap deyò. Oh, gade misye. Jacques. Walner, lavi se konsa wi nèg. Monchè men. Depi w inosan. Nèg yo fè m pèdi yon pase yon pakèt tan nan mizè wi men, mizè wi men. Non men w pap pa pase mizè, men depi w inosan nan lavi, lòm ka konprann pou fè w mechanste, men gon Bondye nan syèl la. Jacques men, m pase anpil mizè anndan sa, mwen k pou di w wi. Ah, ou pa bezwen di m anyen monchè. Men Jacques, m pa kache di w, pandan m anndan an, si w wè foto kiyès nèg yo vin montre m. Foto yon moun ou konnen? Monchè, m pa konn misye non, nèg m te kwaze lakay ou a. Kiyès li dwe ye la? Kiyès li ye? Ah, kiyès misye rele ankò a? Yon ti patnè wou, bagay. Kiyès, kiyès, kiyès li ye la? Gen plizyè k konn ale lòt bò lakay. Nou te chita, nou te chita de bagay dèyè lakay ou ansanm nou t ap pale bagay. Katon? Kat, ki jan w di? Katon. Kat, wi, kat, kat, sa w di a. Katon. Yeah. Se misye? Foto misye yo vin montre m. Men Jacques. Walè. Non an. Talè a la, talè a la, yon detektiv sot ap mande m pou Katon wi. Pa fè m sezi Walner. Mwen m di m pa konnen, m pa konn anyen de misye, m konn misye se yon nèg ki visye, k ap mache dèyè manje lakay moun. M pa konn anyen de misye. Depi yo fin mande m pou misye a, chèf la di m l ale, l ap vini, lè l vini, li di m konsa, m prè pou m ale. Ki vle di, enben, ki vle di Katon ki fè zak la? Gen lè yo jwenn moun ki fè zak la, Jacques. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Bon m di w misye t avè m, ou bliye, ou bliye lè misye te lakay la. Kòman w fè byen a misye? Kòman w fè byen avè nèg sa menm? Bon se nan lari a, nan katye a la ti sanzave a ye, ou konprann sa m vle di w, yo konn la nèg sa yo se nèg ki toujou ap mache dèyè manje lakay moun, bagay sa yo, m wè nèg la, m wè li sanble yon tip de byen bagay sa yo. M konn pale avè l men se pa zanmi m misye ye. Jacques se yon bon nèg ou ye, m pa vle pèd ou, piga w al nan prizon tou non Jacques. Jacques, jan m wè bagay la la, piga, piga, nèg sa al nan travo la, kounye a w al nan prizon, bagay nan afè leta non Jacques. Bon, konnen non sèlman m pè chèf nan ki m ye pou nèg la ta va antrave m nan, m pa konn nan kenn mouvman wong ak misye menn, m pa konn nan mouvman misye menn. Yeah, mwen m konnen w pa yon nèg ki konn nan move bagay, men detektiv vin ap poze w kesyon, nèg la konn lakay ou Jacques. Bon, m di w menm yon dyare, menm yon dyare ou fè m genyen wi nèg, ou fè m genyen m sezi. Bon, ou te konnen sa, ou te konnen sa, ou pa janm di m sa Walner. Sa w ap di la Jacques, monchè, e pa nan prizon m te ye, kote m ta pral di w sa lè m pandan m te nan prizon an? Walner kite m chita Walner, kite m chita pase bagay yo anpil Walner. Mezanmi oo. Woy m gon vant bouyi Walner, vant tranche. Vant ou kap fè w bouyi bagay, enben si se sa nou pa ka rete la, ann ale Jacques, ann ale. Non. Walner, Walner, m pa menm pou santi m friz Walner. Ann ale, monchè Jacques, monchè. Walner, m pa ka kanpe. Ou mèt, enben, wi, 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 ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, Jacques, ann ale, leve, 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 leve. Walner. Leve, ou mèt vini, vini. Kite m santi m friz Walner. Jacques, sa k santi konsa? Oh, Jacques, apa w kaka sou ou, Jacques? Ki bagay sa, mezanmi? Men Jacques, men Jacques sal kò l, wi. Mezanmi, kounya n pa ka pa. Mache papa, ann ale.